Bon, bonjou, bonswa. Byenveni sou chanèl Charlestin TV Music. Yeah, jodi a, m pral montre nou kijan pou n kreye yon kont bank san ou pa viv Ozetazini. Ebyen, jodi a, m pote enfòmasyon sa pou nou. M panse k ap vrèman enpòtan. Ou menm ki gen yon biznis sou entènèt, ou menm tou k ap eseye kreye yon kont dijital online, petèt ke pou lòt aktivite ke m pa konnen. Men jodi a, m pral montre w ki fason ou ka kreye yon kont san ke ou pa viv Ozetazini. Ebyen, san pèdi tan, zanmi m, m pral montre w kijan, ki fason pou kreye li. Ebyen, ok. Nou prale sou Google la. Ok. Kòm nou wè non an deja, n ap ekri Payoneer. P-A-Y-O N D D S E R. Ebyen, n ap klike sou li. N ap voye l ale. Ok. N ap desann. N ap wè. Oubyen sinon, nou ka ekri payoneer.com. L ap pi bon toujou. Ok. Wè la, li tou voye m al sou sit web la. Ebyen, pandan ou rive la, epi gen de bagay, m pa konn nan ki lang telefòn ou an ye, men mwen menm, epi mwen itilize telefòn mwen an, se kòmsi mwen, bon, m te ka di ke m vrèman itilize telefòn mwen an nan yon lòt diferan. Ebyen, mwen menm, kòm pou nou ka konprann mwen, nou prale nan twa ti ba sa yo, nou pral nan tradui. Wè la? Talè, n ap kite l. Ok. Wè l? Wè l? Sa vle di konekte, sa vle di li vin an kreyòl dirèkteman. Yon limyè opòtinite pou louvri pou ou. Kòmanse. Sinon, kont Payoneer se yon kle pou ou konprann sa m di a, m panse ke, egzanp, m panse ke nou ka fè l konsa, si toutfwa nou ta anvi konprann li. Ou konprann? Epi n ap bagay, epi kote ki di enskri an, n ap klike sou la. Kòm li p ap rete sèl an kreyòl, epi li pral chanje fraz, epi toutotan l chanje fraz, pou n ka konprann li, epi m ap fè l nan fason plis enteresan pou n konprann li pi byen. Mwen menm, mwen te gen yon kont deja. Ok, m ap klike sou l ankò. M ap prale nan tradui. N ap fè yon ti tann. Ok, ann jwenn bon kont nou bezwen ou yo. Tanpri chwazi opsyon ki dekri pi byen. Mwen se yon, ok la, li di la, endepandan oswa ajan founisè sèvis, epi machann sou entènèt. Sa vle di ou menm ki gen yon, ou menm ki se yon machann, sinon yon moun k ap vann, ou konprann, sa se ou konnen sa, mache oswa antrepriz. Sa vle di ou menm ki gen, ou konprann sa m di la? Epi m pa ba w manti, m panse ke kòmsi ke m pa bezwen menm repete, epi nou menm, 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 n ap ka fè sa. Wi, sinon, ti swa mwayen biznis, patnè konfyans pou ede milye dirijan. Ou konprann sa m di la? Epi nou menm, n ap klike sou kote ki di, kòmsi, ok, egzanp, m panse ke sa pral depann de nou menm, oubyen ki endepandan, ajan, sinon founisè, sinon machann sou entènèt. Si te vann ou ap vann, w ap klike sou kote ki di machann sou entènèt. Epi, kòm ou wè li an anglè, epi, malgre e pa tout ki an anglè, epi nou ap fè l pou l bay an jwenn bon kote, ok. Epi, nou chèche pou nou di konekte. Ok. Sa vle di ke, egzanp, si toutfwa nou te gentan enskri, epi l ap montre konsa. Men si toutfwa nou poko enskri, n ap fè l konsa, paske mwen menm tou m pa tèlman fò ke nan anglè a, epi n ap kole, n ap klike kote ki di nouvo Payoneer enskri an. Epi li pral montre yon lòt fason diferan. Talè. Oh. Talè, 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 talè. Sa l ap ban m la, sa l ap ban m la, sa l ap ban m la. Ann klike la. Ok. Li di m anrejistre talè. Ok, biznis ki itilize sèvis trans enskri. Konpayi, si toutfwa ou gen konpayi, sinon, egzanp, bon, sa pral depann de ou. Si se pou yon konpayi w ap fè kont, kont ou an, epi, oubyen si se yon kont individual business, epi w ap klike la. Paske mwen menm se individual la m te kreye. Epi, w ap klike kote ki di next. Pou kòmanse di non biznis ou an, chwazi kategori ki pi byen dekri non biznis ou. Epi ou konekte. Non, ou ale. Epi ou di òdinatè, elektwonik, entènèt ak telefòn, kontni, tradiksyon, performance marketing, lojisyèl oswa pwogramasyon, sipò teknik, talè. Epi n ale, nou gade sa n ap renmen an byen, imobil oswa ok. Epi mwen menm m ap pran sa. Epi m ap klike sou suivant. Men kòm li an anglè, li ekri next. Li an anglè toujou, m ap fè l, m ap met sure pou l toujou an kreyòl. La, yes. Detay biznis, kalite biznis, endividi, byen imobilye. N ap mete email nou, n ap mete modepas, n ap mete adrès, n ap mete la, egzanp detay pèsonèl. Nou menm, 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 kòm mwen gentan gen yon kont deja, sa vle di, egzanp, vrèman ke m pa manti nou, epi li vrèman parèt diferan, epi avè lè m te premye moute sou sit la deja. Paske mwen menm, kòm mwen deja gen yon kont deja, epi nou menm, menm, n ap met sure, epi lè n rive la, epi vrèman, li p ap moute nan fason ke li ta sipoze moute a, e kòmsi nan fason lè nou pral moute sou pa nou an, li p ap moute sou menm jan avè pa m nan. Paske mwen menm, mwen te gentan kreye l deja, e vrèman se de bagay diferan. Men m panse ke kòmsi, egzanp, si nou mete plis entèlijans deyò, epi n ap wè sa pou n fè, e m p ap ban nou manti, e pa yon bagay ki mwen m pa ta sipoze fè pou m ta fè. Ou konprann? Men se tout. Men m panse nou menm, paske e m kwè nan nou, epi si toutfwa nou vin la, se ke se de moun ki ta renmen gen yon biznis sou entènèt, ki pa gen yon kont, ou konprann, entènasyonal, men si toutfwa, epi n ap klike sou, epi m panse ke n ap met konesans nou deyò, epi pou n kreye l, paske mwen menm pa m nan, sof ke jan m te di nou an deja, epi kòm mwen te gentan kreye l, epi vrèman ki li vrèman moute diferan. Ou konprann? Sof ke tankou mwen menm, se te mwen ki t ap kreye l, non, se te mwen k ap moute sou pa m nan, ou konprann? M ap bezwen mete email mwen la, epi m ap mete modepas mwen jiske m antre. La, sa vle di, egzanp, li pa ban m done kòmsi pou m al reenskri ankò, tankou nan fason pou m ta va montre nou. Men nou menm, menm si te premye fwa n ap moute, e m p ap ban nou manti, li p ap parèt konsa. E m garanti nou, n ap renmen travay sa m ap fè a. Si toutfwa sa enterese w, tanpri pa ezite, kite yon like, abòne pou plis enfòmasyon, ok? Mèsi.